M pral anonse w yon nouvèl. Fòk ou fòt cheri. M konnen w kapab. Dakò? Grann ou mouri cheri. Kisa? Grann ou mouri. Non, e pa vre. E pa vre, e pa vre. Mwen pa ka mouri, e pa vre. Fèmen bouch ou baby, fèmen bouch ou cheri, silvouplè. Grann ou mouri e se asasinen yo asasinen l. Ok? Sa w fè menm? Sa w fè? Ou wè la. Fèmen bouch ou la Brown! Ban m di w. Ou wè si m pa t fè sa? Si m pa t fè yo pran w mete w la, yo t ap tiye w menm jan ak grann ou. Sonje m pale avè w? Ok, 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 ann jwe nan antant. Men sa n ap fè. M ap ba w kouche, m ap peye kabanya, m ap peye tout bagay. Ou mèt kouche m. Oh! Ban m pòz ou vle. W ap ban m pòz ou vle. Tonnè kraze m ap di Ann sa lage l, lage l. Sonje m fè yon pwopozisyon. M fè yon pwopozisyon ou pa asepte. M fè yon pwopozisyon ou pa asepte. W ap jwenn avè m. Ou nan ou menm la e kè m t ap kenbe pou m ba w kouche m. Bon mouda chire yo bay pou Brens lan li menm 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 li chaje fanm? Sa w jwenn nan li? Sa w jwenn nan li? Men kounya men men ansanm avèk yon moun fou kounya. Ki moun sa k detounen nan travay li a? Kiyès? Se asasinen yo asasinen Magda. Tayson m pa kache di w bagay lan tèlman fè m mal depi jou m tande nouvèl la m pa janm dòmi. Men sa k fè m pi mal lan se paske m t ap eseye, m t ap eseye wè fason m te ka fè sa pa pwodui men li pwodui kanmenm. Paske Maria pa mouri. Maria vivan e se Maria ki tiye manman w. Li. Jèn pito sa yo bèl wi. Madam Fedna, jwe kouto sa yo bèl. Wi, Mackenson te achte yo pou mwen. Mackenson nan gen gou. E sak fè w wè m mache avèk sa yo la tou? Yon bèl ti kouto. Ou konn poukisa m mache ak ti kouto sa? Non. Se paske m bezwen yon jwe kouto konsa. Li pa mouri. Sa vle di, lanmò manman m nan la, se mari ansanm avèk Soraya ki koz. Tiger, m ap travay ansanm avè w. Oubyen w ap travay ansanm avè m. Tiger, m priye w an gras. M priye w an gras, silteplè baz. Èske w ka fè m gen kontwòl Maria?